Waw! WhatsApp sa bèl wi zanmi m. Ou menm ki ta renmen itilize WhatsApp sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. M pral montre w kòman ou menm ou kapab telechaje yon pakèt bèl tèm pou WhatsApp sa zanmi m. WhatsApp sa vrèman bèl, li vrèman enteresan. Ou menm ki ta renmen itilize l, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. M pral montre w kòman ou ka chanje tèm WhatsApp la zanmi m. Ann antre dirèkteman nan videyo a. Ok zanmi m, n ap prale sou WhatsApp. Mwen menm m ap itilize WhatsApp JB, ou menm ki ta renmen itilize WhatsApp la, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Se yon vrèman bèl WhatsApp li ye, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou ka telechaje WhatsApp la. N ap prale nan 3 ti pwen sa anlè a. Ok, n ap prale nan JB setting. La n ap prale nan theme. Ok, la n ap prale nan download theme. Ok zanmi m, sa se tout tèm ou ka itilize pou WhatsApp ou a. Si tout fwa ou fin enstale youn, w ap wè tèm WhatsApp la ap tou chanje. M panse se yon ide ki vrèman bèl, ki vrèman enpòtan. M pral ban nou egzanp. Pa egzanp, si m ap enstale tèm sa, pa egzanp, m ap klike menm sou enstale, e m ap fè ok. Otomatikman, w ap wè WhatsApp la tou chanje zanmi m, wè. WhatsApp mwen an gentan chanje konplètman. Waw zanmi m, ou kap vin gade la, wè jan WhatsApp la parèt bèl. Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne zanmi m pou plis videyo. Kounye a la zanmi m, si w bezwen mete WhatsApp ou a nan menm tèm li te ye a, w ap ale nan 3 ti ba sa la, epi w ap ale nan JB setting, epi w ap prale nan tèm ankò. Epi w ap prale nan reset preferans. Epi w ap fè ok. Epi w ap wè otomatikman WhatsApp, tèm WhatsApp la ap tounen menm jan an. N ap tounen. Ok zanmi m, la ou gentan remake wè WhatsApp la gentan tounen nòmal. N ap pral tounen pran yon lòt egzanp ankò, n ap pral enstale yon lòt tèm WhatsApp ankò zanmi m. N ap prale nan 3 ti pwen ankò. N ap prale nan JB setting ankò. N ap prale nan tèm. Ok, epi n ap prale nan download theme. Ok, kounye a n ap pral telechaje yon lòt tèm zanmi m. Pa egzanp, n ap chèche yon tèm ki vrèman bèl. Nou sot pran yon tèm talè a ki vrèman bèl. Ann pran yon lòt. N ap chèche, paske fason sa m montre nou lan, n ap ka jwenn tout tèm yo nèt zanmi m. Sa vle di depi se tèm ou bezwen, w ap ka jwenn tout nèt. Pa egzanp, ban m pran sa. M ap fè ok ankò. Epi w ap wè otomatikman zanmi m, w ap wè WhatsApp la li menm, l ap chanje. N ap tounen. Wè zanmi m, WhatsApp la li menm li gentan chanje konplètman. M wè se yon bèl ide zanmi m. Wè, sa vle di WhatsApp la gentan byen e bèl chanje. Sa vle di se konsa ou menm ou ka chanje WhatsApp, tèm WhatsApp ou an plizyè fason. Mwen m fè videyo a pou pi presize. M fè videyo a pi presize ou menm pou ka byen konprann sa m fè a. Wè mwen montre w kote ou ka telechaje tout tèm yo ou menm ou ka pran san w, pran tan w pou w chache tèm ou wè k ap fè w plezi, tèm ou renmen, koulè w apresye. Ebyen zanmi m, nou kanpe nan videyo a, nou met fen nan videyo a. Se te videyo sa nou te pote pou ou, n ap mande w si w poko abòne, pa neglije fè sa kounye a zanmi m pou w pa pèdi lòt videyo k ap soti. Pataje videyo a avè yon fanmi w, zanmi w. Mèsi, tchaw, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.